Hello hello guys, video sa se pou tout fanatik, tout moun ki konn ap swiv chanèl la. Se Kemboy Production, se pwodiktè a, se antanke Pè Nono kap pale avè nou la, se nou konn sa l ye deja, se lepè a. Jodi a m vin fè tout fanatik konprann, nou mande yon gran eskiz, gran padon a tout sa ou wè kap pase antravè de nou menm ke nou pa poste video. Mwen di nou mèsi dèske nou te sipòte chanèl la, nou te fè rive a 25 mil moun. Mwen di mèsi a tout moun ki abòne, a tout moun ki pa abòne, m ta swete ou gon video k rive sou ou ki pou fè w abòne. Jodi a gen aktris lan ki kote m nan se Baby Love. M ap fè w pase li guys pou l di nou de twa mo paske se yon aktris ki frape anpil, nou toujou wè l sou rezo a. Lè se pa lepè a, nou wè la yon lòt moun k ap frape kif kif. M ap pale avè w jodi an la pou konprann paske yon chanèl se vre men fò w gen tan, fò w gen afeksyon pou fè yon chanèl pou arive gen konpreyansyon pou konprann piblik la. Men toutofwa ke ou wè ou pa wè nou, nou pa se gran pwoblèm ke nou gen. Nou gon pwoblèm ki yon ti jan pèsonèl. M ap arive pase w aktris Baby Love. Hello hello guys kòman nou ye? Nou konn kiyès deja se aktris pa nou Baby Love. Paske nou te gen yon ti pwoblèm nou fè yon bout tan nou pa t janm lage video se vre nou gen yon bagay n ap rezoud nou fè yon ti poze tou piti n ap tounen back ok. Ok guys nou pa bezwen pè trè byento n ap pote yon ti vlog sou chanèl la. M ta renmen tout atis yo, tout atis Kemboy Production yo, tout moun ki konn sipòte pwodiksyon sa ki se Kemboy Production yo, m ta swete nou toujou pase wè m sou chanèl la, se pa tankou se bliye m bliye nou ki fè m poko lage men m pap twò lwen yon ti moman, sa se pou nou. Malerezman, m santi m kontan, m santi s on fyète paske Bondye ban m privilèj, li ban m souf, li ban m vi ki fè m ap viv, sante m nòmal, m trè byen. Antoulèka, sèlman nou ka wè m pa moute rezo a, se pou yon ti bagay sèlman, yon ti pwoblèm pèsonèl. Lèske m rezoud sa, sa ka vin pèmèt ke m di l e sa ka vin pèmèt ke m pa di sa tou. Antoulèka, m swete nou one love tchèk tchèk avèk ti videyo sa. Nou renmen nou anpil fanatik yo. N ap poste de twa ti foto, de twa ti bagay pou nou wè kijan n ap vire. De twa ti fonksyon ke nou fè pou jounen yo, n ap poste yo kanmenm. Paske nou p ap tèlman lage nou kòd long, ok. M kontan anpil. Bye bye pou yon lòt pwochèn videyo. M renmen nou tout k ap gade videyo sa. Depi s on moun k ap gade l, ou mèt rayi mwen, m renmen w. Ok, sa vle di sa e prensip pa m, se kè pa m, se fason pa m. Ok, one love tout moun. Bye bye. Mwen m ap fè yon deplase pou ka m ale.